Bon. Yo la nan la Repiblik, se plan sa a y ap mete a egzekisyon. Èske w wè yo fè yon bagay pou moun rantre lakay yo? Tout pil tank ou tande yo bay la, tout pil lajan k ap depanse pou nèg Kenya, tout pil kòb ki genyen k ap envesti. Men Kenyan yo fè ti plen la, yo pa touche non? Padon? Kenyan yo fè ti plen la, yo pa touche non? Ah, pou sa yo te travay pou yo touche a. Bon, si yo te travay. Gen moun ki te ba yo djòb. E pa yo te vin fè la. Ah, wi. Yo pa travay, yo pa ka touche. Ki travay yo te fè? Nou menm pèp ayisyen, nou te voye rele sa yo. Yo vin fè travay e djòb patwon yo, ke yo fè patwon peye yo. E pa djòb mèsenè yo vin fè? Ke yo fè djòb mèsenè yo. Sispann plenyen nan tèt moun. Antouka, donk la senatè n ap fini, men fò n tou di moun yo, e si yo bezwen w, y ap ka jwenn ou, e pa nimewo a pou n bay an lin non. Li an liy, ou mèt bay li jan w vle. Oh! Tout moun ki panse ke l nan move wout, li ta renmen chanje wout la. Li, depi l panse ke l gon ti ons lanmou toujou pou Ayiti. Mwen menm m pre pou m tande l. Ou mande m bay nimewo w nan mikwo a? Ou mèt bay nimewo m a moun ki vle l. Nimewo m dayè nimewo m piblik. Tout moun konnen l. Ok, ok. Antouka, mèsi, mèsi anpil senatè. Philippe, Guy Philippe m p ap rele w, rele m. Moun pa kab di m ak kiyès pou m pale, rele m. M pale ak moun mwen vle. Mèsi senatè.